La famille Pétion, men rankont nou t ap tann nan, 27, 28, 29 desanm, li ka rive 30 tou wi. Rankont La Famille Pétion k ap fèt nan lakou Jakmèl. Se nan rankont sa, n ap tann tout moun, n ap tann patisipasyon tout moun. Patisipasyon an konte, paske sa nou pral fè nan rankont lan, ap gen anpil bèl bagay. M ta renmen tout Pétion patisipe, kit ou pa patisipe, ou pa la an chè, men m ta renmen w la an espri nan rankont sa k ap fèt nan lakou Jakmèl la, 27, 28, 29 desanm jiska 30. Si ou ta gon difikilte ou pap ka prezan, men fè patisipasyon an prezan pou nou silvouplè, paske rankont lan bon pou nou tout, len ak lòt, len ap rekonèt lòt, anpil konesans, anpil bèl bagay k ap fèt nan rankont lan. Anpil lide ap pataje, gen lòt bagay ki rete kòm sipriz toujou, m p ap site yo non, prezidan ou mèt pale kounya pou di kisa k ap gen nan rankont lan. Yeah, kèk jou la zanmi m yo ap poze m kesyon Pétion, sa w gen kè w kontan konsa? Mwen di kè m pa ka pa kontan paske di 27 au 29 desanm, la famille Pétion ap o gran konplè nan Jakmèl kote nou pral pran plezi nou. Se la ke anbyans lan pral ye nan moman 27, 28 epi 29 desanm. E konsa la nou pral pran anbyans lan, nou pral nan anbyans lan kote chak grenn Pétion ap la. E menm ou menm ki Chili, si w ta vle la, kontakte nou an prive epi n ap fè w konnen kisa pou fè pou w kapab la nan rankont sa. Si nou gen pou n ale Raymond Dèbyen, nou pral pran plezi nou. E la ankò, nou gen pou nou akonpli kèk èv sosyal, paske nou gen pou nou pase nan prizon yo, e swa youn ou de prizon oubyen yon lopital pou n ale, pou n al pote sekou nou oubyen al wè yo, e fè sa ki bon pou yo. M panse jou sa, se yon jou ki k ap make istwa la famille Pétion, se yon jou memoryal kote chak moman sa rive, nou kapab nan depatman diferan, nou pral pran anbyans nou. Se la anbyans lan ap ye mezanmi. Ou menm ki vle la, kontakte nou an prive epi n ap di w tout sa pou fè pou w kapab nan rankont lan. Pale avè nou paske rankont la fèt pou la famille Pétion, nou pa vle yon Pétion rate rankont sa. Epi pa bliye komite ap travay pou nou. Menm ke komite a pi rèd ke dcpj, se lòd l ap met nan dezòd. Li pi rèd ke Djakout number one k ap met lòd nan dezòd. Epi la famille Pétion nou tout se yon sèl, for life. Delpiro kanpe avè w, pwodiktè pèp la, pwodiktè fanmi an. Epi nou kanpe rèd avèk komite k ap travay pou la famille Pétion pou l fè l avanse pi plis ke jan l ye a la. Kòm nou tout konn sa deja, rankont lan pa bliye, patisipasyon an konte tou wi. Menm ke w wè m ap ba nou blag konsa, pa pale non. Patisipasyon pa m nan disponib wi ok.